Bonjou, bonjou, bonswa, kòman nou ye zanmi mwen yo? Se Renel TV Promo ki rive lakay ou maten an. Kòm ou konnen l deja. E mwen di w like, abòne epi kite yon kòmantè. Jodi a mwen pote pou nou yon bon panse, yon bon sijè, yon bon pawòl ki kapab ede w. Sa m vle di w nan lavi sa a? Nan lavi sa a mwen vle di w pa janm rann mal pou mal. Ou konnen Bondye gran, li tou pwisan, li ka fè tout bagay. Jounen jodi a, ou wè se ou menm ki nan pozisyon ki twouve ke w ap fè byen pou zanmi w, w ap fè byen pou ti fanmi w, w ap fè byen pou moun ou pa rekonèt. Epi, apre se ou ki pran move rezilta, se ou ki pran demen kontan. E men m vle di w pa dekouraje, fè Bondye konfyans. Kontinye travay. M vle di w benediksyon w ki kote l ye? Pwoteksyon ki kote li? Se nan Bondye wi. Se sèvis wap rann, byen ou fè yo, Bondye pwoteje w nan travay la, Bondye pwoteje w andan kay la nan fanmiy lan. E poukisa w dekouraje? Ebyen se pou sa Bondye mete fè byen, e pou sa Bondye mete levanjil, ti moso levasyon. Ebyen zanmi m se sa m vin di w, pa janm rann mal pou mal. Jounen jodi a yon moun fè w mal, ou pral dèyè fè yon mal, ebyen se ou menm kap peye l. Ebyen Renel TV Promo toujou la pou kapab ede w avanse nan fwaye, nan vi jenès ou kèlkeswa sa w ap mennen an zanmi m. Ebyen m vle di w pa dekouraje ou menm kontinye fè byen pa rann mal pou mal konsa w kapab avanse. Ou fè yon moun fè w mal, ou pral rann li mal, ebyen sa k ka rive? Ebyen nan rann mal pou mal, se lè sa malè ka rive w ou pral di si m te konnen. Ebyen m vle di w zanmi m, fè byen, pa rann mal pou mal nan lavi sa. Paske si w fè byen se la benediksyon ye, se la reyisit ou ye, se la w kapab pote pri sou le dyab, se la w kapab di tonbe le dyab, le sang de Jésus biw. Ebyen zanmi m pa w ak Renel TV Promo ki rive lakay ou, mwen di w abòne, like, kite yon kòmantè. Mèsi zanmi pa m. Yon lòt pwochèn fwa. Renel TV Promo renmen w.